Senatè, ban m di w yon bagay, Edo, Edo Zenny, ou se rare nèg nan peyi an ki te senatè k ap fè politik e ke m te gen yon minimòm respè. E m toujou gen respè pou ou. M pa pral bay manti. Sa m di a pa konsène Viv Ansanm non. M gen respè pou ou. M pral ba w poukisa m gen respè pou ou. M gen respè pou ou lè m ap konn ap toujou swiv ou. E lè m ap tande analiz w ap fè, toujou konn ap manke ti vagabon ki rele André Michel la dega. Epi tout sa ou fè m respekte w paske ou pa manke misye dega kòmsi pou frekan, pou koulè, pou lajan non. Ou manke misye dega paske ou byen enbi de sa w ap pale yo. Men kote w voye kò w la jodi a menn? Kòmsi w ap mande èske nèg Viv Ansanm yo se yon manman ki fè yo menn? Epi w ap rakonte lè w t ap fè biznis a Reginald Boulos lè sa peyi a t ap mache. Nan ki ane peyi a t ap mache? Ou ka eksplike mwen nan ki ane Edo Zenny? Ou pi gran pase nou. Premyèman, e orijin sosyal ou, ou byen chapante. Sosyalman, ou gen bèl orijin. Lè ou soti nan fanmi moun kòmsi ki byen chapante sosyalman nan sosyete a, ou te toujou byen kanpe. E sa fè 1. Dezyèmman, ou te senatè. Sa vle di, il fut un temps, ou te au timon des affaires. E ou frekante tout gwo moun nan peyi an, ou di l, ou frekante klas dafè lan, ou frekante klas politik lan. E ou te senatè, ou te gen pouvwa pou te pran desizyon, pou te fè yon pakèt bagay. Men Edo, eksplike nou non. Kilè peyi a t ap byen mache? Kilè zanmi w Reginald Boulos, jan w di an, e ke nou t ap fè biznis, ban m yon lopital, ban m yon bon lopital. Ban m yon bon lopital e ke ou konstwi. Ban m yon bon lopital. Ban m yon bon lopital zanmi w yo konstwi nan peyi a. Y konpri ou menm tou. Ou se ban m yon bon lopital. M p ap pale w de paske w vwayaje. M kwè nan ou. M kwè nan ou kòm òm dafè. M kwè nan ou kòm antreprenè. Mentenan, sa ki enpòtan, m ta renmen w di m yon bon lopital nou konstwi. Di m non, m te vin fè eleksyon Jakmèl. Ban mwen non, m te wè kòmsi pou m al Bèlans. Èske sa chanje? Paske m t al Bèlans. M t al Bèlans lè sa. Nan eleksyon. E ke, e lè Francescas Lambert t ap vini, lè Francescas Lambert t ap vini e senatè. Eksplike m non, Edo. Kilè peyi sa t ap mache la? Paske ou te o timon dè zafè, ou te konn frekante tout moun. Paske ou konn pou sa m pale konsa avè w menn. Ou konnen nou pa konn pè moun, e moun a zam nou ye. E youn nan bagay mwen renmen e lè w ap antre nan gèt manman e politisyen nèg isi. Youn nan bagay mwen renmen, se lè w ap antre nan gèt manman jounalis isi, ou moutre w pa pè moun. Men wè m ap pale avè w a respè, sa vle di ou konnen m pa pè w. Men m respekte w. M respekte w anpil, m p ap ba w manti. M jis respekte w paske m gon ekip ti vagabon isi m tande w choute bouda yo, m respekte w. Men pa voye vant ou, ok Edo? Pa voye vant ou. Pa fè menm jan avèk neveu w. Nou vin sipòte Izolan. Nou pran peyi nou kraze l. Epi sa k gen la Edo? Sa k gen la? Poukisa lè kouri a ap rive la? E kounye poukisa nou renmen pèp sa kounya? Pa bay kounya n gen lanmou pou pèp la. Nou pako wè anyen non. Mwen ap bay limit kòmsi gen kote n pap ka rive. Manti! Manti! Pa gen kote n pap ka rive. Nou di manti! Ti pa ti pa. Ti pa ti pa. E konnen k fè? On lè, vòlè k rele Dimitri Vorbe la te site non m nan yon live, li te reponn mwen, m te di Dimitri Vorbe yon bagay. M di Dimitri Vorbe, ou gen kòb, ou ka peye asasinen m, men mwen menm mwen ka asasinen w a men m. Sa vle di, jan menm jan Dimitri Vorbe peye lajan pou fè asasinen prezidan Jovenel Moïse, li pa tiye l a men l, li fè peye, li peye kòb, li fè y ap maltrete Jovenel, li fè filme Jovenel, y ap bat Jovenel, y ap voye moutre l jan y ap imilye Jovenel. Mwen menm jou m pran Dimitri Vorbe a menm wi m ka fè sa. E lo jou m pran nou a menm wi. E pa moun bay fè mwen, mwen fè a menm wi. A di pa pran m menm jan avè nou, m pa nan rans. Yo rele m Jimmy Cheri se barbecue. E respè m gen pou ou an, m p ap okipe e ti eka sa w fè a ki pral retire respè a. Paske w se sèl nèg ki pase, ki gen lajan, ki gen koulè, e ke mwen menm m wè kòmsi ki toujou ap denonse vagabon ki gen nan peyi a. Bon m pa ka di lè peyi a t ap mache nou t ap fè biznis a Reginald Boulos monchè. On peyi t ap mache ou t ap fè biznis a Reginald Boulos menn, epi l rive nan eta sa. Bon sa ki te peyi ki t ap mache menn. Kòmsi peyi a t ap mache, ou te pale te gen sekirite, ou konn yon lè Ayiti te gen sekirite. Èske w pa t toujou konnen gen seri de zòn depi w egziste moun pa t janm ka pase? Yo te toujou zòn bandi. Ki manti n ap vin bay moun la? Te gen travay, gon epòk ti jenn fanm, ti jenn gason konn leve a 2, 3 zè di maten pral pran bis, pral pran tren pou al travay. Te gon epòk pa t gen koripsyon, nèg nan leta pa t ap vòlè, kraze, brize. Antouka, al reflechi sou sa w di a Edo Zenny, Jimmy Cherizier Barbecue.